Bonsoir a tout moun k ap gade videyo an, epi bòn ane. Videyo sa, se pou m ka montre nou nouvo pwodui mwen achte pou mwen ka itilize pou ane sa. Youn nan bagay mwen vle akonpli pou ane sa, se grandi cheve m. So, mwen achte kèlke nouvo pwodui pou mwen ka wè kijan, èske yo prale avèk cheve m. M ap toujou kenbe shampoo an, paske shampoo sa mwen genyen 7 an depi m ap itilize l, depi lè m te gen pèmanan, m ap itilize shampoo sa. So, se li menm ki ale avèk cheve m, se li menm ki ede m lè m ap lave cheve m. So, m ap toujou kenbe l. Shampoo an se Tresemme, nou tout konnen sa paske nan plizyè videyo mwen montre shampoo an. So, m ap toujou ka kenbe shampoo sa. Sa se Renpure lan. Sa se sa mwen konn itilize an. M ap fè yon ti kite sa la pou yon ti moman. Epi pou m ka kòmanse itilize lòt pwodui. Epi ankò, yon lòt bagay mwen te vle pwente. Sa se yon shea butter. Sa se sa ki jòn nan. Mwen te achte sa epi mwen mix li pou kont mwen. Li prèske fini paske m toujou itilize li. Sa m vle fè pou ane sa, mwen vle itilize sa ki blanch lan, krèm oubyen blanch sa. Mwen vle kòmanse itilize sa pou m ka wè kijan li ap mache. Ok, sa se sa ki blanch lan. Mwen ankò achte lwil peppermint, kòman yo di sa? Lwil sa, m konn kòman yo di, m konn kòman yo di nan kreyòl men m pa ka fin sonje l. Si nou wè flè an, n ap ka wè ki lwil li ye. Mint, mant, mant. Youn ladan yo. Depi nou wè flè an, n ap ka konnen kisa li ye. M ap kòmanse itilize sa. Epi, sa se yon lòt lwil mwen achte. M poko itilize l, kòm nou ka wè li tou bouche. Se jodi an m resevwa li. M ap kòmanse avèk sa tou. Epi, sa se lwil rezen an. Sa se lwil rezen mwen itilize, mwen resevwa. M toujou konn abitye mete lwil rezen an, men se yon diferan konpayi. Men sa, li vini jodi an. M ap kòmanse itilize sa. Epi, sa se yon leave-in conditioner m ap kòmanse itilize pou ane sa. Jan m di nou an, mwen te konn itilize Renpure la. Kounye a la, m pral itilize myèl la. Ok? So sa se sa m pral itilize pou m ka wè kijan li mache nan cheve m. M poko janm itilize l. Li tou nèf. Li tou nèf, so jodi an m pral kòmanse itilize li. Sa se Grenadia, non pa Grenadia non, m bliye non an. Avèk, li fèt avèk Depi nou wè mak lan, n ap gentan wè kisa li ye, m pa ka sonje non. Epi sa se bagay curl lan. Si w ap fè yon twist out oubyen yon tandi lan, ou vle lage cheve w konsa, e ou gen ap mete sa ladan. Sa se, yeah. Epi sa se jèl la. Sa k plis enterese m se leave-in conditioner an, paske de sa yo m pa kè de yo. M pa moun ki pa mete bagay sa yo. Men kòm mwen achte l, yon lè konsa m gen dwa itilize de sa yo. Men sa ki plis enterese m se leave-in conditioner. So, sa se pwodui sa yo mwen pral kòmanse itilize avèk, m ap kite ti lwil masketin, sa se lakay mwen nan pran, m vòlè sa m pa konnen, paske m pa t genyen. So, sa se youn ladan yo, m ap kontinye itilize lwil masketin an. Epi ya, epi m ap gade pou m wè kijan m ka fè pou mwen pouse cheve m. Sa se. se aprè m fin itilize pwodui yo, epi lè m detrese l, se rezilta sa li ban mwen. Kòm nou ka wè, cheve an byen bèl, twist out lan byen soti. Yeah, so m ap mete tout pwodui yo m itilize a anba videyo an, dekwa nou menm si nou enterese, nou ka al achte li. N ap wè a la pwochèn nan yon lòt videyo. Bye bye.